Ey, timoun, timoun, vin tande! Martine Moïse fèk sot akouche yon ti gason. Woy fout! Rete! Pa gen anyen pou n kache ankò. Jodi a fè 9 mwa tou won depi kriminèl nan peyi Dayiti te antre anndan lakay prezidan Jovenel Moïse. Kote yo te bat li, pete je l e asasine l. E mete madanm ni ki se Martine Moïse kouche tou long. Epi yo monte sou li ak bòt. Yo tire l bò bouda ak nan bra. E aprè 8 mwa, vakabon yo kouri rimè di madanm nan gwòs. Ebyen, Martine Moïse te reponn, li te di, moun ki tiye Jovenel Moïse la, se li menm ki gwòs li. Jodi a fè 9 mwa depi zak la te pase. Asireman, Martine Moïse akouche yon ti gason ki sanble ak Léon Charles anpil! Nan yon lopital Etazini ki rele Dyòl Ayisyen pale tout tenten, menm jan yo lèd la, se konsa yo sòt! Paske yon premye minis non l soti nan rapò asasina Jomo a pa ta dwe lib konsa. Epi se sou do madanm mò a n ap fè tripotay. Woy fout! Nèboule m! Jou m mouri m fout tiye tèt mwen! E pou Jomo jwenn jistis! Boulos, Dimitri vòlè Delco leta ak anpil lòt ta dwe menm kote ak Dimitri Herard. Woy fout! Malè! Se te Black 100 filtè! Oh oh! Fon ti tann! Apa w pa pataje videyo a? Menm renmen w pa renmen l, ale kòmante videyo a epi m ale!